Ou pral voye youn nan de timoun yo anba lavil pou y al fin fè etid. Kiyès w ap voye tande a? N ap voye Jini. Li t ap enpòtan paske. Wi papa, mwen pou voye. Frè m ak sè m yo, Bondye bezwen nou tout maten an, e l renmen nou tout. Bon, pitit mwen, e sa k fè m chwazi mete nou lekòl. Men m ta renmen konnen lè nou tèmine lekòl kisa nou ta renmen aprann. Paske menm m ta vle tankou lè n tèmine lekòl pou nou t al aprann yon enfimye, yon divinèz. Mwen t ap pi bon pou mwen. Bon, m pa konn ki desizyon nou, pitit men kisa n ta renmen aprann. Wi, ou konnen frè m, fò w gade sa w ka fè pou mwen pou ti pitit la. Kòm se frè m ou ye, m ap voye l lekòl pou ou, m ap fè l tèmine pou ou. Ke w tande m ankò, ou pa di se divinèt pou l al aprann? Wi, wi frè m, m dakò lè l vini lekòl pou l al aprann li. Ok, pa gen pwoblèm. Depi jodi a, tifi ou pral lekòl. Ebyen frè m, gade, m kontan anpil wi frè m, paske m konnen w pa t ap resevwa l. Vini! Lè til tonton. Vini m pale w. Wè, papa w mennen w isi a, papa w pa t ede m travay. Vin mennen w isi a, ou panse se nan panse w vin isi a. Wòl ou Jini, se fè netwaye, se souye chèz yo, bale kay la, pase mòp lan kay la. Se wòl ou sa. Paske papa w pa t ede m travay. Paske m te di papa w men sa pou l fè, li pa t vle fè l. Li chwazi fè deba pa l pou kò l. Men wòl ou a se fè manje, fè travay. Ban m moutre w. Men kizin nan la. Men tonton, e pa sa papa m te mennen m vin fè la non. M pa konnen. M pa konnen. Papa w pa t ede m travay. O, apa timoun yo di kwa e sou do pye y ap bale sèlman? E pa vre tonton. O. Mwen fèl, fò n fèl tou. Abòne avèk chèn YouTube sa, Haitian TV, that's it. Oye oye, nou konn sa li ye deja, se Haitian TV officiel, toujou swiv li, respekte, respekte.